Yes! Yes! I'm proud to be Haitian. On palmis République d'Haïti passport. Repiblik Dayiti paspò. Nou wè la, drapo ayisyen an k sou sa. Men pa kont, mwen se yon ameriken. Èske se yon citizen mwen ye ki fè m di sa? Non, m pa citizen. Mwen fèt an Amerik. Kèlkeswa moun ki fèt nan kontinan Amerik lan, ou se ameriken. Kèlkeswa Biden fache, kèlkeswa l move, kèlkeswa l ponpe, voye wòch, sa se pwoblèm pa Biden. Mwen menm m se yon ameriken. Anyways, m chita la pou m di nou ke byen fete, ou menm k ap pran lari, fè anpil atansyon, ou menm k ap al nan plaj, fè atansyon, ou menm k ap kondwi, pa kondwi sou. Sa se mesaj New Vibe pou ou pou jou sa. Gen anpil bagay nou dwe konnen. Peyi sa ke m ap viv la rele Etazini Damerik, United States of America. Kidonk, li fè pati kontinan Amerik la. Mwen menm, mwen fèt nan peyi ki rele Ayiti. Ayiti se pati kontinan Amerik la. Kidonk, mwen se yon Ameriken tou. Si yon moun fèt an Afrik, pa egzanp, nan nenpòt peyi ou fèt an Afrik la, ou se Afriken. Mwen menm, mwen se yon Ameriken, paske m fèt nan yon peyi ki fè pati Amerik la. Kèlkeswa ou rele l Amerik di Sid, Amerik di Nò, Amerik Santral, Amerik whatever, jan w rele l la, mwen se Ameriken. E de tout fason, m ap swete my fellow citizens, my fellow Americans, happy 4th of July. One love.